Alo bèl tonton m cheri. Alo James Fòkè Ayiti neve m. Kòman w ye bèl tonton m amou doudou? Ebyen nèg anm, ou konnen, nèj k ap touye nèg pa bò isi. Apre sa kòman lòt fanmi yo ye? Ah! Eben nou la tonton, pa gen la moute, pa gen la desann, san bay san pran. Men, nou anfòm gras a Dye. Ok pitit gason m, ebyen m byen kontan sa wi, pa gen pli mal. Hum wi. Bon tonton, rezon menm ki fè m rele w la, piske w konnen Joe Biden lage yon zaza nan moman, e sa vle di tout moun Ayiti ap rele moun ki etranje pou gad si yo ka aplike pou yo. Konnen peyi a pa bon, pa gen moun k ap anvi rete. Kounye a la, piske se ou m gen lòtbò a, m di m ap rele w pou gad si w ka aplike pou mwen. Pèt m a antre, m a jwenn ou laba. Ah pit gason m, ou potko menm di m sa m te gentan anvi aplike pou ou. Men peyi sa tèlman fè frèt, m pa vle fredi vin touye w la. Se sa k fè m pa gen twòp anvi pou m aplike pou ou. Ah! Tonton, ou wè pou kesyon fredi a, ou pa menm bezwen bore pou mwen. Ou wè depi menm tan m te tande nouvèl la, m te kòmanse ay fè staj nan frizè kay vwazin nan. Sa vle di si se pou fredi, ou deja aplike pou mwen. Bon, ou wè aktyèlman la m ap pale avè w la, tout boul je m se glas. Sa vle di m gentan abitye ak fredi a, ou mèt aplike pou mwen tonton. Ayayay, pitanm, fredi a pa anyen. Yo tèlman mande lajan pou bagay sa. E tonton an pa gen menm yon peni sou kanè l. Ah, listen tonton. Ou wè la, m tèlman te konnen w te ka gen pwoblèm kòb, m gentan vann 4 kawo tè, 18 bèf, 15 mouton, 19 kabrit, 2 poul, 5 chen, yon fason pou nou pa gen pwoblèm kòb. M gentan chanje kòb la an US pou m voye ba ou, pou tout afè m pase swèl. Nou pap gen pwoblèm kòb tonton. Pitanm, ok m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, si w vann tè yo, ok, m pa gen pwoblèm. Men lajan an, sa pa anyen toujou, sa poko janm pwoblèm nan. E se kote m pa gen pou m mete w dòmi, paske mwen menm ki di w, k ap pale avè w la, se nan vye machin m dòmi. M pa gen kote pou m mete w dòmi. Woy, wait for me please tonton. Ou wè neve w, se kodèn li ye. Sa vle di pa gen kote m pa dòmi. Ou wè machin ou di w ap dòmi an, m pa gen pwoblèm pou mete m anba kapo a. Ata menm nan kawotchou a. Sa vle di se sou sòl la m bezwen ye USA. Kèt mesye! Jan fout granmoun m di w ke m pa gen lajan m pap aplike pou ou se fini ok. Oh. Ebyen tonton m pa egzije w non. Bagay la se de lo ye. On lo vyann, on lo zo. Wi aktyèlman la, mwen lakay ougan Jozafa. Se swa w aplike pou mwen pou m al jwenn ou USA, oubyen m aplike pou ou, pou vin jwenn mwen Ayiti. Paske m pa ka kite fredi ap touye w lòt bò a. Ougan Jozafa, limen balèn nan pou mwen nou kòmanse aplike pou tonton. Ah James fòkè pit gason m monchè. Ou konnen depi lontan tonton an renmen trip. E blag m tap fè monchè. Se jwe m tap jwe. M tap gade pou m wè kote w ye. Oh, e kounya sa wap fè? Ebyen ok pa gen pwoblèm pit gason m. E m pral aplike pou ou kounya. Ebyen degaje w non. Etazini tèt dwat. Pa gen kanpe! Baba!